Avez-vous vu gason makòkrèk? Reveye w non. Mèsi di m timoun, w ap fè m pa mouri. Ey, sa w fè la? Ey, m ale, ok, bye. Sa w vin fè la? Sa k pase w la? Gade w wè m sou men m ou vin anmède m la, m ap met polis nan dèyè w, tande. Mete polis nan dèyè m, zen brèt. Èske w vye nèg ou an ki rele Mèsi Di la, pale l pou mwen, tande? W a pale l pou mwen. Kòman w fè maledve konsa? M fèk rankontre l talè la nan lari ap pede fè yon pakèt bann frekan, tande. Tout moun ki gen pwoblèm ak ti mari yo kont fè 1 800 Andréane. M bezwen konnen isi an, kiyès ki fanm nan, kiyès ki gason an? Ah, e an 2006 nou ye, pa gen fi, pa gen gason. Ti wi l kite kay la. Li kite kay la poukisa? Ou pat konn bagay sa a? Non. Je te présente Janine. Enchantée. Se Ti-Louis. C'est la cousine. Ouais, cousine, mèsi di. Cousine mwen. Attachez vos ceintures car Gason Makoklen numéro 2 va vous renverser. Men m pa konn sa l ye. Ou konn lafanm, se tankou yon ti bebe. Plis w ap ba li, plis l ap pran. Gason Makoklen numéro 2, une production de Production Estimable, une réalisation de Wilfort Estimable. Non, machin ou an pa bon. Eseye l ankò paske se yon kat 10 000 dola ki la. Ah, dam gade pou n wè, 10 000 dola. Mèsi Dye pa w soti, sa w fè ke. Rèt trankil, rèt trankil, ok. Fout dènye konpa di anba kè w avèk yon ti vès sou kanaval kout pwent. Depi w wè yon nèg ap aji yon lòt jan avè w, nèg lan pran pòz ke l pli fache pase w e ke w wè stil li chanje, lekwasyon egal on fanm. Men ni. Ah, Andréane se yon tonton makout li ye li menm. M te di w m t ap fè w peye sa, gad figi w non, zen brèt, grennen prent. Sa m ap peye a? Sa w te fè m nan m ap fè w peye, ou merite l. J'ai été voir Cyril comme tu me l'avais demandé. Epi, sa l di w? Bon, daprè sa m konstate, si w pa leve pye w, w ap pèdi Tiwil.